Sa ka fèt tout moun, nou pote update pou nou sou CFU Club Shield lan. Jan m te di nou an nan premye videyo kote m t ap pale de fiti advèsè ekip America de Kay la, nan videyo sa nou pral pale nou de dènye news yo, tiraj osò la fèt, nou konn advèsè tout moun e kòman konpetisyon pral dewoule. N ap envite w rete jiska lafen pou w pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Jan n te di nou an, pwochen advèsè America de Kay se Village Superstar FC, yon klèb k ap evolye nan chanpyona Saint Kitts lan e ki pral jwe uityèm de final depi nan premye match la. Kontrèman jan sa te ye avan nan konpetisyon sa, avan li te Caribbean Club Shield, kounye a li chanje an CFU, avan li te kòmanse an faz de gwoup, kounye a li tou kòmanse depi nan faz eliminatwa yo. Eben, men kòman afich yo pral ye nan konpetisyon sa, gen 20 klèb ki pral jwe konpetisyon sa, gen yon tou preliminè pou kèk klèb anvan yo antame uityèm de final sa. Jan n ap gade a, gen de klèb de Turc and Caicos, Grenad, Guyane, Repiblik Dominikèn, ak anpil lòt klèb nan Karayib la. Eben, America pral jwe fas ak Rams Village Superstars FC, e men kòman tablo a prezante. Jan nou kapab wè l lan, America de Kay ap jwe 28 jiyè, e jan n ap ka konprann nan tou, match yo ap match a eliminasyon dirèk. America nan menm bò ansanm avèk Robinhood, ki se tenan di tit lan, e yo gon chans pou yo kwaze nan demi final konpetisyon sa. Apre sa, lòt klèb ki gen yon Ayisyen ladan l, se Atletico Pantoa, klèb dominiken an, ki gen ladan l Frantz Lucas Bertrand. E sèl posiblite pou America kwaze ansanm avèk li, se t ap nan final. Final la fèt 4 out e konpetisyon ap dewoule nan peyi Curaçao. Anje konpetisyon sa, se yon plas pou Caribbean Cup ki se ekivalan Europa League nan zòn Concacaf la. Pou arive kalifye pou li gras avèk CFU an, fòk omwen ou rive nan final konpetisyon an. Caribbean Cup la li menm l ap kòmanse an out sa e l ap fini an desanm. Gentan gen Real Hope ansanm avèk Wanament FC ki kalifye pou li. M panse sa t ap vrèman bon si yon twazyèm klèb ayisyen al jwe konpetisyon sa ane sa. Caribbean Cup la gen plas kalifikatif li tou pou Lig dè Chanpyon Concacaf k ap jwe ane pwochèn, men fòk omwen ou rive nan 3 dènye plas yo, sa vle di swa w rive nan final oubyen ou fini twazyèm konpetisyon an. Donk kounye a m panse nou konn tout detay sou konpetisyon Concacaf yo, spesyalman sou CFU Club Shield lan ke klèb America pral gen pou l dispite la. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou te panse de videyo sa, abone a chanèl la si nou poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou nou pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.